m p ap janm pa salye nou e pa janm pa remèsye nou pou travay ke n ap fè. Jodi a ke se yon dezas ki pase jodi a nan Pak Level, ke nivo foutbòl la fòk abit yo, fòk yo kòmanse ka leve nivo foutbòl la. Deja, dènyeman yo bòykote premye jounen an nan revandikasyon ke y ap fè. Si federasyon reponn nan revandikasyon nou t ap fè yo, ki mete nou an kondisyon pou nou vin fè match. M dakò, Tanpèt vle di sa l vle di a, Tanpèt se yon gwo ekip. Mwen menm ki se antrenè epi yo vin jwe anfas Tanpèt, genyen Tanpèt sa t ap vle di anpil bagay pou mwen. Men sa ki fè m mal lè ke se abit la ki deside pran match la menm. Kisa w rele dezas nan foutbòl la oubyen nan match jodi a? Non, gòl m pran se yon dezas. Se yon dezas. Kòman w eksplike l? Yon gòl ki gen fot a men. Se yon dezas kanmenm. E se, bon, gon diferans fò n fè. Fò nou kòmanse ka fè diferans antre lè erè avèk se eksprè. Fò n ka fè diferans. Jwèt la se yon jwèt ki bati sou erè. Ou estime ke ou pran yon gòl eksprè. Eksprè, eksprè. Nan abitraj la. Wi. M konteste l. Ou konteste gòl la. Kidonk, kòman ou te wè ekip ou an pou match jodi a? Bon, ekip mwen an, depi nan jan m te wè l nan koup Monefo a, m te jwe fas ekip Tanpèt la, Tanpèt m te genyen 1 a 0, se pa paske m te pi bon pase l, Tanpèt an kondisyon pase m. Jodi a fòk nou dakò, se kondisyon ki pou fè foutbòl, depi kondisyon yo pa reyini, w ap toujou jwenn ti neglijans. Mwen menm ki vini kòm sèl antrenè prensipal nan ekip, e prèske m pa gen preparatè fizik, m pa gen antrenè gadyen, se mwen ki tou. Ou konprann? Non, souvan nan chanpyona nasyonal la, se toujou kotch prensipal la, se li ki gen tout chaj la. Avèk Tanpèt li menm ou wè kondisyon yo pwobableman reyini, malgre tout ekip gen ti pwoblèm yo, men ou wè Tanpèt pwobableman yo sou fè ekip, e pa paske m di Triyonf pa fè ekip non. Men, e nan koup Monefo a, m te respekte Tanpèt, w ap wè m te genyen l. M konstwi yon ekip otou de mwen menm, paske kisa k pase? Nan foutbòl la, gen 3 je, jan nou tout ka konnen nan. Gen je de posesyon, gen je dirèk, gen je miks. E Tanpèt li menm li fè je de posesyon. Lè w ap jwe a Tanpèt, Tanpèt dwe gen balon an, e l gen eleman pou sa. Se apati de sa, coach Wolf, m felisite l ki konstwi ekip li. Ou te aksepte chwa taktik sa? M aksepte l. Dayè m fè blòk ba, epi avèk blòk ba menm m opere pa kote li m rive skore e ke nou travay lantrènman pou sa ke nou mèt t ap soufri ke defans nou solid. Ki avni Triyonf nan konpetisyon an, coach? Bon, avni Triyonf se travay, se jwenn yonn nan 2 plas ki genyen nan zòn nan pou n fè pleyòf, epi apre nou pral detèmine nou ke swit konpetisyon an, si nou pral goumen pou 3 plas ki te genyen yo, pou n fè konkaka. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.